Bonjou, bonswa tout moun. Tou depan de lè w ap gade videyo a. Non an se Sonson Belligérant, m kwè ke nou konnen l deja. E jodi an se yon plezi pou mwen pou ke mwen vin pale nou de relasyon long distans. Avan menm ke m kòmanse, m ap mande tout moun ki poko gen chans pou yo abòne avèk chanèl mwen an, pou yo fè sa. E pa sispann like videyo mwen yo e kòmantè nou yo ap itil mwen anpil. Jan m te di nan debi videyo a, jodi an m ap pale de relasyon long distans ki rete, kòman m te ka di, yon defi pou anpil nèg oubyen pou anpil jenn fanm. Genyen k ap poze tèt yo kesyon, èske m mèt lanse m nan yon relasyon long distans oubyen èske m pa mèt lanse m, èske m pa dwe lanse m nan yon relasyon long distans? E jodi an m panse m ka di yon moun wi, ou ka lanse w nan yon relasyon long distans si ke ou menm ou prè pou sa. E non, pa lanse w nan yon relasyon long distans si ke ou menm ou konnen ou poko prè pou sa. Paske relasyon long distans mande anpil matirite, li mande anpil pasyans, li mande anpil tolerans. Premyèman, pa wè yon zanmi w lanse l nan yon relasyon long distans, lefèt ke relasyon pa l la ap mache, pou ke w kouri di ou menm ou pral lanse w nan youn tou. Pa janm fè erè sa. Dezyèmman, pa janm wè yon zanmi w lefèt ke li te nan yon relasyon long distans, li rantre nèg li vin viv bò kote l, relasyon an pa mache, pou di ou menm ou pap janm ale nan yon relasyon long distans. Pa janm fè erè sa tou. Pa janm gade sa moun fè pou fè, pa janm gade echèk moun pou di ke ou menm ou pap eseye. So, m panse jodi an, videyo an pap twò long, e m ap fè li seri pa seri. Jodi an m ap fè yon ti pale pou yon 10, 15 minit sou li, epi lòt videyo, lòt videyo, lòt videyo, de swit, swit, m ap fini pa montre nou kòman ke nou ka jere yon relasyon long distans e kòman ke yon relasyon long distans ka vin yon reyalite pou tout moun ki ta vle lanse yo nan yon relasyon long distans. Premyèman, ou pa oblije konnen moun nan pou nan yon relasyon long distans avèk li. Ou pa oblije te leve sou menm katye ansanm avèk li pou ke ou menm ou nan yon relasyon long distans avèk li. Sa yo pa oblije fèt. Men, pou nan yon relasyon long distans avèk yon moun, si ke sa m sot di yo la, leve sou menm katye, oubyen konnen kèk moun nan fanmiy li, si ke sa yo pa enpòtan, ou menm fòk ou vreman entelijant oubyen entelijan pou ke lè w lanse w nan yon relasyon long distans, pou ke ou chèche konn moun sa, dabitid, pou chèche konnen antouraj li, pou chèche konnen kisa moun sa ka fè, kisa moun sa pa ka fè. Byen ke dèfwa, aparans lan konn twonpe, men dèfwa tou, aparans lan li ede w anpil pou w konnen avèk ki moun ke ou pral annafè. Kite m di n trè byen, mwen menm k ap pale, sa k fè m chwazi pale de videyo sa, se paske mwen menm mwen te pase nan relasyon long distans lan. E jis kounya relasyon long distans pa m nan ap byen mache. Gen anpil moun ki pa reyisi nan relasyon long distans yo, se paske dèfwa yo toujou ap montre nèg la sa ke yo menm yo pa ye, oubyen y ap montre fanm nan sa ke yo menm yo pa ye. On fanm ki aksepte pou ke w al pran on nèg ki ap viv Ayiti, oubyen Brezil, oubyen Chili, oubyen Sendomeng, kèlkeswa kote ke li ye a, men ban m kanalize m sou Ayiti. On fanm ki aksepte al pran on nèg k ap viv Ayiti, m pa rete kwè ou annik rive, ou jwenn yon nèg, ou pran l, ou marye avè l, epi ou aplike pou li, ou vin isi. M pa rete kwè se konsa ke li ye. Gen yon nonb de tan ou pase avèk moun sa. Gen yon pakèt eksperyans ke ou menm ou veki avèk moun sa pandan ke li Ayiti a. M panse si ke ou antre nan lojik pou marye avèk li, pou mete yon aplikasyon pou li, pou l vin viv bò kote w, se pa t moun ki te fòse w fè tout sa yo, m panse se paske ou te wè nan nèg sa yon nèg ke ou te ka viv ansanm avèk li. Si ke ou wè nan nèg sa yon nèg ou te ka viv ansanm avèk li, ou fè tout sa yo pou li, li vini la, li pa jwenn anyen de mal bò kote w, li pa jwenn ke ou nan anyen ki wrong, li aksepte vire do, li kite w, la a, se pa ou ki koz, la a, se pa ou menm ki fè erè a. Men gen anpil fi tou ki lanse yo nan yon relasyon long distans, ki toujou ap moutre nèg lan ke yo ap byen viv isi, pandan yo pap viv vre isi. Yo pa menm gen yon kote pou yo dòmi. Yo pa menm gen yon machin pou yo woule. Yo pa menm gen yon bon travay. Men chak lè yo pral Ayiti, mache prete bagay moun, mache fè kò yo bèl, mache fè tout sa yo konnen pou ke yo rive Ayiti, pou yo ka enpresyone nèg lan, pou otan se pa sa ke li ye ditou. Lè ke ou konnen se jan de vi sa yo w ap mennen, ou pa sipoze antre nan lojik pou al mete yon aplikasyon pou yon nèg pou fè l vin jwenn ou la, pandan w konnen w p ap byen viv. Pa gen nèg k ap aksepte kite yon kote yo te ye pou yo konnen y ap vin viv la a, epi pou yo vin viv nan mizè. Yo p ap vle l. Omwen fò gen yon minimòm. Fò gen yon minimòm, lè nèg la vini, l konnen se yon obligasyon pou ke li al travay, pou li ede w konstwi vi w. E pou li konstwi vi pa l tou. Men si ke nèg lan vini, ou pa menm gen kote pou w rete, se ka zanmi w ap dòmi, ou pa menm gen yon machin pou ke si l bezwen ale achte yon bagay pou li ale, se a pye l ap fè wout la. Men kite m di w, nèg sa pa t mande w pou l te vini la. Avan ke w antre yon nèg vin jwenn ou oubyen vin viv avèk ou, gen yon minimòm ou sipoze genyen. Fò ka gen yon chanm kay. M pa di w pou al lwe pil kay pou ap vin resevwa nèg pandan lè li fèk vini se pa travay l ap vin travay. Omwen w ka gen yon chanm kay. Menm lè w pa gen machin, omwen chanm kay lan li enpòtan pou w genyen. Ou ka gen yon ti djòb. Men si w pa gen sa yo ditou epi w aksepte vin antre yon nèg vin viv la ansanm avèk ou, m ba w garanti li p ap rete avè w. Sa se premye pwen an. Dezyèm aspè nan kesyon an, se lè fi an li rantre Ayiti, l al pran yon nèg, e ou rive w al pran nèg sa a, ou konnen ke nèg sa a li nan tout sa k pa bon Ayiti, nèg lan lè li ap pale avèk ou, li pa ba w respè ditou, ou konnen nèg sa a gen fanm agoch adwat, tan nèg sa a pa janm pou ou, m pa wè pou ki rezon w al mete yon aplikasyon pou yon nèg konsa vin viv bò kote w, ou tou konnen relasyon sa p ap dire. Dèfwa gen fi ki mechant ansanm avèk tèt yo, lè yo nan yon jan de sitiyasyon sa, lefèt ke nèg la bo ti gason, yo pa may, yo bezwen fè lòt zanmi wè ke yo gen yon bèl gason nan men yo, yo pa panse a oken konsekans, yo just fè sa. Men w ap toujou sibi, w ap toujou di ke gason ayisyen pa bon, oubyen w ap toujou konseye tout zanmi w pou yo pa lanse yo nan yon relasyon long distans pandan se ou menm ki fè move chwa. E twazyèm bagay lan, gen fi lè yo nan yon relasyon long distans avèk yon nèg, yo kanalize li sou lajan sèlman. Ou pa jere relasyon long distans ou avèk lajan sèlman. Si ke ou gate nèg la avèk lajan, fòk ou toujou konnen ke ou dwe toujou gen kòb pou ap bay nèg sa. Lè nèg lan Ayiti, se pa plede voye lajan bay nèg lan ki pral fè nèg la rete avèk ou. Dèfwa tou lè w gen nèg ou ki Ayiti ou nan yon relasyon ansanm avèk li, fò w gade pou w wè èske moman soufrans yo li ap rete. Kòman li ap reyaji anvè ou menm nan moman ki difisil yo. Nan moman ke li poko ka manje, nan moman ke li poko ka achte yon lòt mayo, nan moman ke li poko ka achte yon sandal. Nan moman ke ou te di l m ap voye kòb pou ou samdi, ou pa voye l epi ou kite lòt samdi moute sou li. Fòk ou ka gade tout sa yo. Si ke w avèk yon nèg, imedyatman ou poko voye pou li, pa gen lanmou ankò, dyalòg la chanje, fason l pale avèk ou diferan, m pa wè pou ki rezon w oblije antre nan lojik pou vin antre yon nèg konsa la tou. Nèg sa p ap janm rete ansanm avèk ou. Fòk nou trè pridan lè ke n ap fè chwa nan relasyon nou yo. Ou ka toujou gen yon nèg Ayiti w ap fè bagay avè. Ou ka toujou gen yon bèl gason Ayiti lè w desann pou w enjoy ou ansanm avè. Men l pa oblije depi w nan yon relasyon long distans fòk ou aplike pou nèg sa pou l vin viv menm kote ansanm avèk ou. Li pa oblije konsa. So, medam, m panse videyo sa, m ap gen pou m fè plizyè seri ladan li. Sa se yon debi li ye ladan l. Men m panse lòt k ap vini yo y ap pi enpòtan toujou. M te jis vle anonse nou ke m gen pou m pale de relasyon long distans. E mwen, m pase nan yon relasyon long distans. Gen anpil bon moman, gen anpil move moman tou. Men mwen toujou asime tout sa ke mwen menm mwen poze nan relasyon long distans pa m nan. Se konsa, m pwomèt nou, m ap vin avèk anpil, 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 anpil bagay pou nou. Kòman pou nou konpòte nou nan yon relasyon long distans, kisa pou nou fè, kisa pou nou pa fè. E lè nou mete yon aplikasyon pou yon nèg, lè nèg lan vini, kòman pou nou fè, kòman pou nou pa fè, pou ke nou sispann kriye oubyen sispann pran nan blòf nèg k ap blofe nou, fè yo kwè ke yo renmen nou, fè yo kwè ke nou se fanm vi yo a, epi kou yo fin rive isi pou tout bagay chanje. M panse m ap la pou nou, pou mwen ede nou. De tout fason, jan m te di nou an, pa sispann like, comment e share videyo mwen yo e sitou abòne paske sa ap ede m anpil e plis moun ap gen chans pou tande yon bagay e ap aprann de li. E m pwomèt nou, m gen anpil bagay m ap pote pou nou sou relasyon long distans. Rete abòne avèk chanèl mwen an. Se te yon plezi pou m te fè ti pale sa avèk nou. M pwomèt nou next video l ap dire plis tan e m ap pale plis bagay tou. M te jis vle vin fè nou konnen m gen pou m pale de relasyon long distans e gen anpil bagay k ap vini sou relasyon long distans. Babay tout moun.